Sòti nan nivo sa epi pase nan nivo sa. Se pa t janm yon bagay fasil. Ebyen jodi a nou pral rantre nan lavi atis sa. Vrè non li se Shenseea Linda Lee. Li fèt premye oktòb 1996 nan Mandeville, nan peyi Jamayik. Shenseea te grandi nan yon fanmi ki pa t gen anpil mwayen e li te rankontre anpil difikilte pandan li t ap grandi. Manman li te jwe yon wòl enpòtan nan lavi li e Shenseea toujou souvan pale de kijan sakrifis manman l te fè yo ede l vin yon fanm detèmine ak travayè. Shenseea fèt nan Jamayik, men li gen orijin koreyen sou bò papa li, byenke li pa gen bon relasyon ak papa li depi lè l te tou piti. Shenseea te kòmanse vin popilè an 2016 gras ak premye gwo mizik li, Ludi, kote li te kolabore ak Vybz Kartel, mete non li sou kat mizik dancehall la epi ouvè pòt pou plis kolaborasyon ak pèfòmans nan pi gwo evènman. Li te siyen ak Womack Entertainment, yon ajans jesyon ki te jwe yon wòl kle nan siksè li. Sa te pèmèt li fè gwo pèfòmans sou sèn entènasyonal tankou Reggae Sumfest ak lòt festival nan diferan peyi. Mizik ki make karyè atis la, anplis de Ludi, Shenseea fè gwo frap ak chante tankou Bless avèk Tyga, Cheng Yang, Sidek Chic Song, and Good Comfort. Shenseea te travay avèk anpil lòt atis tankou Sean Paul, Tyga, Megan, epi li parèt nan albòm Kanye West la, Donda, kote li fè yon gwo aparisyon nan chante Pure Soul ak Ok Ok Part 2. Poko, pran kèk segond pou fè sa, like videyo a, abòne si w poko fè sa, epi ann kontinye nan videyo a. Shenseea gen yon stil enèjik ak yon prezans mayifik sou sèn. Li se yon reprezantan fò nan mouvman Cheng Yang, yon baz fanatik li te bati pandan ane yo. Nan ane 2022, li te pibliye premye albòm li, Alpha, kote li montre evolisyon ak adaptabilite li nan diferan stil mizik la. Avan li te fè gwo siksè nan mizik, Shenseea te fè etid nan administrasyon biznis. Sa montre jan li se pa sèlman yon atis, men tou yon fi ki gen vizyon biznis solid. Shenseea se yon manman e li te pale sou kijan li jere karyè l ak lavi li kòm yon paran. Li gen yon pitit gason epi li souvan pataje moman ak li sou rezo sosyo. Nan entèvyou, li toujou mete aksan sou kijan pitit gason l lan se sous fòs li. Nan moman menm m ap anrejistre videyo sa, atis la gen yon fòtin ki estime a anviwon 6 milyon dola selon Forbes ak lòt sous pou ane 2024 la. Li fè lajan li sitou gras ak karyè mizikal li ak kèk gwo kolaborasyon. Shenseea ap kontinye grandi sou sèn entènasyonal la. Li eksprime ke objektif li se antre pi fon nan endistri mizik mondyal la e li vle reprezante Jamayik nan pi gwo nivo yo. Avan Shenseea te antre nan mizik, li te travay kòm yon sèvez nan yon restoran nan Kingston. Travay sa a te ede l fè fas ak reyalite lavi a avan l te jwenn chans li nan mizik. Aprè sèlman yon ane nan endistri mizik la, Shenseea te deja popilè nan Jamayik ak nan dyaspora. Siksè rapid li etonan pou anpil moun, espesyalman paske li te kòmanse san anpil eksperyans. Malgre ajanda atis la chaje, men li se yon manman ki toujou pran tan pou pitit gason li, ki se yon gwo sous motivasyon pou li. Fanatik yo apresye kijan li balanse travay ak lavi fanmi li. Pandan yon moman nan karyè li, Shenseea te gen difikilte ak vwa li, men li te travay ak pwofesè vwa pou amelyore teknik vokal li e rete konsantre sou siksè l. Atis la vin popilè atravè plizyè challenge ak videyo sou TikTok kote mizik li yo tankou Blessed ak lòt yo te vin tounen yon fenomèn viral, sa te ede l touche yon pi laj baz fanatik atravè mond lan. Malgre siksè li nan mizik, Shenseea vle travèse limit sa epi fè tèt li tounen yon pop star mondyal. Li deklare ke objektif li se pou mete Jamayik sou map mizik entènasyonal la nan yon fason ki pi laj. Pa bliye sa, fè m konnen nan kòmantè a ki atis w ap tann e ki mizik atis sa ou pi renmen. Pa bliye follow mwen sou Instagram, mwen kite link lan nan bio ak nan premye kòmantè videyo sa. Mèsi pou sipò w. Si w te renmen videyo a, asire w ou abòne ak chanèl la, like li, epi pataje l ak yon zanmi w paske gen pi bèl kontni k ap vini. Orevwa, n a wè ankò nan yon lòt pi bèl videyo. Kèch! Kèch!.